Bonjou, bonswa, Ayisyen, Ayisyèn, patou atravè lemond antye. Ayisyen ann Ayiti, Ayisyen Repiblik Dominikèn, Ayisyen Chili, Brezil, Lafrans, Etazini, Kanada, Ayisyen Giyàn Fransèz, kikeseswa kote n ap tande, Ayisyen ann Afrik, e m deja konnen m p ap ka fin site non tout kote Ayisyen ye nan mond nan, paske Ayisyen gaye toupatou tankou se pèpèt ki pran nan chodyè cho, paske Ayiti, paske yo ta renmen rete nan peyi yo, men se byen malere politisyen yo anpeche yo rete. Sa fè ke Ayisyen oblije gaye toupatou dan lemond antye. Bon, enfòmasyon jiskaprezan, jodi a m pral pale nou de Panama City, ki se yonn nan peyi Ayisyen vwayaje anpil pou yo achte rad tenis pou revann nan mache Ipolit, Pòtoprens, anba lavil. Donk, peyi sa, monè peyi sa se dola. Peyi sa li lokalize l nan Amerik Santral la, se yonn nan pi bèl peyi nan Amerik Santral la, kote anpil lajan ap bwase, donk kote ki gen anpil Ayisyen ki abite tou. Donk, jisteman, n ap pale w nan moman la. Peyi sa tou, se lang li se espanyòl ke anpil Ayisyen deja konnen. Donk, jiskaprezan, m vle pale nou la de vwayaj Nikaragwa k ap kontinye, Nikaragwa ki fasilite Ayisyen antre san viza lakay li, men malerezman, Ayisyen yo pa pral rete Nikaragwa vre, paske Nikaragwa pa gen lavi, se yon peyi pòv. Donk, Ayisyen yo tou senpleman itilize Nikaragwa chak jou pou travèse jiska Meksik pou tonbe USA, because Haitian love USA. USA is dollar, dollar, dollar. Donk, se toujou yonn nan rèv e plis ke 99 pou san Ayisyen pou yo tonbe nan peyi sa, pou y al chèche lavi miyò. Bon, se pa yo vre ki ta vle, men malerezman politisyen peyi Ayiti pa mete yon estrikti an plas pou frè ayisyen yo ta rete. Sa vle di yo oblije lage yo toupatou. Donk, m pa genyen gran choz m ka di nou sou vwayaj Nikaragwa, paske mwen menm m pa yonn nan moun ki vann biyè davyon pou vwayaje Nikaragwa, e ni òganize vwayaj Nikaragwa. Men tou senpleman, gen kèk ti konsèy m ka ba ou. Ou menm ki Sendomeng, ki deja gen yon viza dominiken, ou pa oblije al peye yon moun pou vwayaj Nikaragwa. Se tou senpleman al achte biyè w nan yon ajans de vwayaj, epi vwayaje Nikaragwa. Nan èpòt la, w ap bezwen 160 dola lè ou pral tcheke. Apre sa, w ap met kò w deyò, w ap jwenn moun pou oryante w jiskaske ou tonbe de peyi an peyi, e Costa Rica, Honduras, Guatemala, jiskaske ou tonbe Meksik. Epi CBP One, ki se aplikasyon e asosyasyon ameriken mete sou pye pou moun jis fè yon anrejistreman epi mete w nan zòn nò pou w mande lè pou w antre Etazini, tankou se pwogram Biden nan. Donk, sa vle di, se sa. Donk, anfèt, m vle jisteman raple w ke vwayaje nan yon lòt peyi, sa pa vle di, sa pa garanti reyisit ou, paske peyi pa fè moun reyisi vrèman. Peyi a ka ofri w opòtinite ki pral fasilite ou reyalize rèv ou, men se may ou ki pral jis devlope de nouvèl estrateji, se devouman w, volonte w ki pral fè ou reyisi nan kikeseswa peyi ou te ka ale a. Bon, malerezman, Ayiti, li un peu difisil pou yon moun ta reyisi paske pa gen kouran, pa gen stabilite politik, pa gen ensekirite, donk sa vin konplike reyisit la. Sa fè ke yon moun oblije lage w kikeseswa lòt kote ki gen yon stabilite politik, ki gen sekirite, ki gen limyè pou avanse nan siksè w. Se konsa donk, pa bliye motivasyon e siksè jisteman, e pote konsèy sa yo pou ou, se yon fason aske pou ou prepare w davantaj, epi pa al met nan tèt ou, lè w rive nan yon peyi etranje, se du jour au lendemain ou pral gentan atenn tout objektif ou, paske genyen de wo e de ba, genyen de difikilte ou pral rankontre. Premyèman, ou bezwen prepare may ou, ou bezwen enfòme sou peyi ou prale an, ki lang yo pale, ki monè yo itilize. Anplis de sa, lè w fenk rive nan èpòt la, ou bezwen enfòme lè peyi an, paske tout peyi pa gen menm lè. Si ou toujou rete avèk lè Ayiti an, ou ka met tèt ou nan konfizyon ki ka fè w rate vòl, ki ka fè w rankontre plis difikilte. Donk, se konsa, motivasyon e siksè pote ti konsèy sa yo pou ou. M swete aske ou pataje, ou like videyo sa, ou kite kòmantè, kesyon, si ou ta vle di m yon bagay ki plizoumwen prive, ou ka antre an kontak avè m. Epi, se konsa n ap ka ba ou plis detay, paske genyen enfòmasyon, à vrai dire, nou pa ka lage konsa, paske nou toujou vle evite aske nou pa blese pèsòn e nou pa agrave sitiyasyon pèsòn. Donk, se te zanmi w Vecius Adelson, Motivasyon e Vwayaj. Donk, nou swete w bòn chans nan nouvèl desizyon w ap pran pou kite Ayiti pou w al viv nan lòt peyi. Ayiti cheri, nou p ap janm bliye w, menm si nou ale, se pa ale nou ale vre, se tou senpleman yon lavi miyò n al chèche, paske politisyen peyi nou anpeche nou rete lakay. EPS Abeille de Nelly Kindergarten, École de qualité, Thomassin 32, nimewo 55, ap enfòme w ke l ap kontinye avèk enskripsyon l yo de kindergarten jiska sizyèm ane fondamantal. Kouri, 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 kouri!